avèk selebrasyon sa n ap fè jodi a, nou rive 1000 abòne! Li gen plis wi toujou. Men, nou rive sa, n ap goumen pou sa kèk jou. N ap plenyen pou sa kèk jou. Nou te fè machwè fi sa ret konsa. Li te di nou fin, nou fè l wont. Oh, e pa ti wont non, yo fè m wont. But kounye a l rive nan 1000 lan, mwen menm kou nou gentan konnen, nou gentan gon lòt bi. Mwen menm se konsa m ye, depi m rive nan bi yonn nan bi yo. Kounye a, lòt bi a se 2000. Pa byen. Fabiola, you gotta think big. Ok, 5000! But fò n rive 2000 lan, fò n rive 5000 lan. Yeah, but you know, si m di 5000, y ap kouri pi vit. Ok, so, nou di mèsi a nou tout ki pran tan nou pou nou gade videyo yo, pataje yo, epi kite ti kòmantè pou nou. Se nou menm ki fè nou ka rive 1000 abòne la jodi a. Exactement. So nou vrèman kontan, nou di Bondye mèsi davans. But nou di mèsi a tout fanatik nou yo, tout moun k ap swiv nou, tout moun ki voye mesaj ba nou, ki di nou konsa ke videyo n ap fè yo, yo vrèman touche nou, yo vrèman renmen entèraksyon nou. Vibe nou. Donk, kòmsi, paske m te toujou di Fabiola, pou ki rezon n ap fè videyo sa yo? Èske gon rezon? Paske m pa vle pou m ap jis fè yon bagay, kòmsi, m pa, M tèlman kote m cho! M cho! Paske m pa vle mete anyen kòmsi baz sou lòt stil de videyo ke yo fè kòmsi prank baz sa. M pa di ke nou pa fè kèk prank, non. But, kòmsi, m pa vle chèn nan sou sa l ye, paske sa fè gen yon gwo bann moun, yo rive jwenn 1000 byen vit. But an menm tan tou mwen, m vle ke sa n ap ba l, li gen sibstans ladan, li gen pwofondè, e ke Epi tou l ka fè nou ri tou, ou konprann? So, donk, lè nou rive 1000 abòne a, kounye a n ap tann, you know, depi YouTube fin bay feu vert lan, n ap ka fè vlog pou ka gen yon ti ide de jounen nou gen de lè nan, si n vle mennen w avè nou lè nou pral fè yon eksperyans kèlkonk. Yeah, nou ka fè sa live avè nou, ou konprann? So, nou kontribye anpil avèk pati sa. So, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Kontinye gade videyo paske gon lòt pati ke nou sipoze fè. Pou n gen moun k ap gade, k ap kite kòmantè, paske sa enpòtan anpil pou nou. On moun ki YouTuber, ou konn sa. Èske fè YouTube te fasil pou n fè? Paske ou te panse, lè, mwen menm, pèsonèl, lè m te konn ap gade moun ap fè YouTube, m panse m jis, moun nan jis fè yon videyo, l poste l. Ou pa t janm panse, nou pa t janm panse avèk tout travay ki te pa dèyè l. Premyèman, nou te panse ke se yon bagay nou te gen dwa jis filme nan telefòn. Sista, m renmen w anpil, wi. Yes. Yes. I have to fix my crown, my sister's crown, you know, you know. Li ap pale anglè. Oh, oh! Fò m fikse kouwòn sè m nan, sorry. Premyèman, nou te pale de, kòmsi, ah, n ap pral itilize telefòn ou, swa n ap achte yon bon ti telefòn pou nou fè l. Aprè sa, nou di, ah, kòm mari l lan, e sa l fè, kòm, you know, business, li ka ede nou nan sans sa. E li fè yon bon travay, sa nou di. Li fè yon bon travay, even though gen fwa li di nou anmèdan, paske nou picky anpil, lè l ap ti fè bagay. But li pi vit di ou anmèdan. Paske se sou mwen l gen dwa sa. E li, lè w fini fè kòmantè anba bagay la, kòm ou gen dwa pè pou paske ou ka kouche dèyè do l, ou p ap bay verite a. Anyway, se fete n ap fete, nou pa vin pale de bagay sa la. Non, verite ap pale. Verite ap pale. Fete n ap fete. Oh, oh! Defikse w sou mwen, defikse w. Gade yon koze. Ok, so. Aprè sa, kounye a la, nou vin di a, kòmsi nou potko gen limyè sa yo. Kòman te vin kòmanse fè videyo sou YouTube menm? Ebyen non, se paske plizyè moun, bon, se bagay depi lontan wi, yo te konn ap di nou pa t janm panse a sa. Yeah. Tout tan te kòmsi, ah medam, nou ta sipoze se yon moun kòmsi, se yon show pou nou ta fè, take it on the road. Depi nan kolèj nou te konn ap di nou sa. Yonn nan moun ki kontinye, ki te vin pèsiste sou sa, se Lorna Valcin, yon fotografè. Li toujou ap di kèt fò nou fè yon chèn YouTube, fò nou fè videyo pou moun ka ap gade nou, pou moun ka ap tande nou, pou moun ka ap ri avè nou paske nou gen yon bon vibe. Tout tan li te konn ap ensiste pou nou fè sa. Epi apre sa, nou vin rantre nan yon bagay, yon kind of like a bagay pou leadership. Training pou leadership, and then sa se te yonn nan goal nou te mete ke nou vle akonpli. Epi nou di ok, nou te bay tèt nou men tèl lè, tèl lè nou gentan poste 6 videyo. E efektivman, nou te gentan fè sa vre. E kounye a nou depase, kounye a nou gen 80 konbyen? Ya 80 konbyen. So, lè n rive nan 100, fò n ta fè yon bagay. I don't know, n ap panse. Sou 100tyèm videyo nou Depi chèn nan kontinye ap grandi, n ap vini a nouvo bagay pou nou, definitivman. Definitivman. So, e konsa chèn nan kòmanse. Paske tout tan moun te konn ap di nou, sitou lè n nan koral, gen de fwa menm afè nou konn ap fè ti agiman nan koral and stuff, nan koral la, di, mesye, moun yo konn, yo kite sa fè epi y ap gade menm afè byen. Ki agiman? Nou tou lè de chante soprano. So kounye a la, si yo bay chante a nou fèk ap aprann li, M santi se mwen k pran l byen, li santi se li k pran l byen. M di non e ou k fè erè. Men kòman. But you know, moun toujou ap di yo ta renmen gade nou epi nou vin pote sa. And then m sonje ou t ap, jan w di an, li te poze tèt li kesyon, sa n ap fè a poukisa n ap fè l? Epi nou resevwa plizyè mesaj sou rezo sosyo nou, sou k ap di nou mèsi, ou pote yon ti kè kontan nan vi m. Like de twa grenn moun fè kòmantè sa yo, m di ok, so nou fè, n ap fè yon bon bagay. M jwenn repons sa yo egzakteman like lè m poze kesyon an. Epi lòt, youn nan bagay tou nan bagay videyo sa, fò w ka ouvè pou tande de sijesyon, de sijesyon oswa de kritik tou. Kritik ki konstriktif. Paske gen, jan nou, si n ap gade kòmansman, lè n te kòmanse, nou te kòmanse an anglè. Nou kòmanse l an anglè, paske nou te gen yon odyans an anglè tou. Epi, apre sa, n di, kèt mesye, nou gen yon odyans an anglè, nou gen yon odyans an kreyòl k ap swiv nou kounye a. Ann mete toulède ansanm. Ann mete, anvan, premye bagay nou te fè, nou te tradui de premye videyo. Nou pa t tradui nesesèman, nou te fè yon ti rezime, yon vèsyon kreyòl. Epi kounye a, nou vin di, a kèt, vèsyon kreyòl, se chak fwa pou n ap fè yon vèsyon kreyòl, pou n fè yon vèsyon anglè, vèsyon kreyòl, l ap anpil travay. Kounye a, n di, a, ann fè l nan videyo an menm pou n ap fè ni frans, ni kreyòl, ni anglè an menm tan. Sa vle di, depi l di an anglè, m di l an kreyòl. Donk, kòmsi vice versa. Epi nou, efektivman, nou kòmanse fè l, epi nou wè l te oke. Epi gen yon moun ki, Yon bèl moun, yon moun ke m gen anpil apresyasyon, m gen anpil lanmou pou li. Sheila, ou konnen, m p ap bay last name nan, but Sheila, ou konn de kiyès m ap pale, ou konprann? Li ekri nou an prive, epi l di, ah, men kisa m, lè m konn ap swiv plizyè chèn YouTube, men kisa ke m wè, e men ki sijesyon ke m genyen. Si n ap chwazi, chwazi yon lang. Ke n chwazi anglè, ke n chwazi kreyòl lan. Jis chwazi yon. Jis chwazi yon fason pou nou ka gon odyans ki espesifik ki rete. Paske anpil fwa, lè kankou li melanje an, moun li pa ka. Moun nan dekouraje. Yeah. Donk, mwen menm nou, lang manman nou. So nou deside efektivman vre depi pa t gen okenn ezitasyon, nou te gentan konnen se an kreyòl n ap fè l. An kreyòl n ap fè l, yeah. So depi lè sa tou nou kòmanse fè l an kreyòl. Donk, But n ap di, Sheila, ou jwe yon gwo wòl nan, sou wout nou nan chèn YouTube la. So mèsi paske w toujou, ou se yonn nan premye moun ki toujou like, yonn nan premye moun ki kite kòmantè, yonn nan premye moun ki bay ba nou konsèy. E lè n ap fè live, li di, oh! Oswa li di nou lage yon videyo, kòman fè menm pa janm jwenn notifikasyon yo? So Sheila merci ma chérie. Ou konn last name ou konn kiyès ou ye, Sheila Sheila merci ma chérie. Nou renmen w anpil. Ok apre sa nou gen plizyè lòt moun ki toujou prè a ba nou sijesyon, gen Suzette ki ba nou sijesyon tout tan. Nou gen Dario. Nou gen lòt moun kòmsi ki ba nou sijesyon. But nou ta renmen plis sijesyon vin jwenn nou paske m ka di nan pati fè videyo pou chèn nan sa se yonn nan aspè ke Ke li pa renmen ditou. Paske men menm se e men menm ki toujou ap fè tèt mwen travay sou kisa nou pral pale next. Lè m vin kote l, m pa renmen sa, m pa sesi. Sa pou kont pa l konn fè nou fè ti diskisyon antre nou. Paske gen fwa m konn wè mwen pi vle l, li pa vle l, but se pa sa, li jis kòmsi li pwosè sa, li ta vle pou sijè yo vini pi vit. Or pi fasil. So nou menm k ap gade, nou menm k ap swiv nou, nou ka vini avèk sijesyon Paske lè nou bay sijesyon yo, sa ke l fè, e kòmsi ke li trigger, li ouvè yon pati nan sèvo nou menm pou di, oh yeah, sa yon bèl sijè, men ki aspè, men ki ang nou te ka devlope ladan, epi apre sa nou te ka devlope yon lòt ang. Gen moun ki ba yon sijè, nou devlope sijè a dirèkteman jan moun nan ba li, gen moun ki ba yon sijè epi nou pran yon ang, yon ang espesifik pou nou devlope sou li. Men kòmsi lè nou bay sijesyon yo, li ede nou nan pwosè a tou, e l fè l yon ti jan pi fasil paske anpil moun panse ke. Fè l pi fasil mwen tanpri silvouplè paske pwosè sa pou mwen li pa bon ditou. Fè YouTube chèn avèk li pa fasil ditou. Li pa fasil. Lè fini, anvan nou te gen, nou pa t gen limyè ring yo, nou pa t gen, nou te, okontrè se deyò nou te konn ap fè l. Oh, gon limyè nou pa mete jodi a. Oh, ya gon limyè nou pa mete jodi a. Depi nou parèt klè. I know, nou kòmanse vin pwofesyonèl. Nou plase limyè yo. So kounye a, nou te konn fè l deyò, jis kon nou te konn fè l diferan kote, nan diferan klarte. So kounye a la, kowona vini fè l yon ti jan pi espesifik. Sa pa vle di ke nou pa pral lòt kote non gen de lè, but n ap eseye. But nou vin fè l plis lakay, kote nou rete anndan lakay nou, nou pa nesesèman soti deyò. But youn nan bagay Nou menm kap fè YouTube deyò a pa dekouraje li pa fasil but pou ka kontinye fè YouTube la eseye menm jan sèm nan te poze tèt li kesyon pou ki rezon l ap fè l, pou ki rezon n ap fè show a. Nou menm poze tèt nou kesyon pou ki rezon n ap fè l tou. Rezon an pa oblije yon rezon seryez non. Li pa oblije yon rezon se oh m bezwen fè moun ri. E pou fè videyo pou fè moun ri. E moun odyans ki bezwen ri. Ou pral gade videyo pou fè moun ri. Gen moun ki di a m bezwen aprann yon bagay. Ou fè videyo pou moun aprann yon bagay. Gen moun ki di oh m ta renmen kòmsi yon bagay ki stimile sèvèl mwen oswa kòmsi ki yon bagay ke m ka debat. Bagay sa yon sijè ke m ka debat, m ka di oh men tèl bagay, men tèl bagay. Yeah, nou menm, nou menm nou prèske nan tout, tou lè 3 kategori yo wi. Yeah. Nou nan tout sòs. Magi n ye. Magi nou ye. Fabienne mwen, m pa magi mwen menm. I know. But you know, kòmsi pou m moutre nou li pa fasil. Tankou nou menm, an plizyè fwa si m di vre, gen de fwa m konn dekouraje. M konn dekouraje tankou lè m konn wè kòmsi ou poste videyo, ou share videyo yo, kòmsi moun pa vrèman gade, w ap gade videyo a fè 30 view, 40 view, 50 view, 100 view. Epi kòmsi li te konn dekouraje w epi w ap gade yon lòt chèn, si w ap gade lòt chèn, moun k ap fè l byen, w ap dekouraje w menm. W ap di sa w ap fè a pa gen enpòtans, poukisa w ap fè l. But But nou menm konn di, nou menm konn di oh si e te zen n t ap fè, yo t ap vin gade l. E bon, sa se verite a. Mwen menm, ou konnen mwen m p ap pè di l. E se verite a. Si se zen nou t ap montre ke n ap, nou nan hin han hin han, n ap fè zen, n ap fè zen sou yon lòt moun, n ap bay sa yo, pifò moun t ap vin bay. But kòmsi le fè ke n ap pale de tèt nou, n ap pale de sijè ki ase pozitif, pozitif, kòmsi yo pa, nou pa sipòte l. But nou pa gen pwoblèm. Fè nou wont nan sans sa. Nou pa gen pwoblèm. But an menm tan tou, yonn nan bagay tou, nou vle pote bagay pozitif. Yon moun ke m di mèsi tou, ki kòmsi ki toujou ap fè nou wè sa plis tou, se Ruth, Ruth Michel Dupoux. Li toujou ap di konsa ke li menm, li fè yon show, show l lan, ya se yon bon show li ye, but li pa fè l pou l gen moun dèyè l, li bezwen moun de kalite. So moun ou wè ka se moun ki bezwen, ki ka tande, ki konprann sa l ap fè a. Ki gon bagay li bezwen vin pran nan sa l ap fè a. E li gen moun dèyè l. But kòmsi lè m vin ap reyalize, m, ya, m vle moun de kalite tou. E m konnen gen anpil nan nou la ki moun de kalite. Bien sûr. Ki ka vin pran yon bagay. Lè nou vle ri, nou ka ri, lè nou vle aprann yon bagay, nou ka aprann yon bagay. Nou menm tou, N aprann de nou tou. Ou konprann? Paske gen de kòmantè nou konn fè, lè, kòmsi gon sijè n pale epi gon moun ki fè yon kòmantè epi n ap di, oh, nou pa t gade l nan ang sa. Ou konprann? So, li bon pou nou entèraji youn ak lòt nan kòmantè yo, pou nou ka aprann de lòt. Menm jan nou menm n ap pote ba ou, nou menm nou pote ba nou. So, nan fiti nou gen kèk videyo tutorial ke nou vle fè, men pou n fè videyo tutorial sa yo, gen de lojistik ke nou sipoze mete an plas, paske li di, li p ap ka fè menm jan ke nou fè yon videyo kote nou jis chita ap pale avè nou konsa. Paske n ap bezwen plizyè kamera ki pou pran diferan ang, non sèlman ki pou pran entèraksyon mwen menm avèk Fabiola, men k ap pran montre nou sa n ap fè a. Sa ke n ap fè a. Donk, kòmsi nou gen, sa se definitivman nan plan pou nou fè plizyè ti tutorial sou zafè fwi an, e petèt lòt ti aktivite tou ke nou ap antreprann, ke nou ka fè de tutorial sou yo tou. Gen de lè nou gen dwa wè kèk videyo timoun nou yo, entèraksyon ak timoun yo parèt tou sou chèn nan, avèk lòt bagay ke, you know, paske se grandi n ap grandi, so gen plis bagay ke nou pral fè. Nou ka ouvè avè yo. So, nou di mèsi ankò yon fwa a nou tout ki abòne ak chèn nan. Kontinye pataje l pou nou kontinye envite lòt moun vin abòne avèk chèn YouTube nou an. E pa ezite fò nou gade videyo, pa bliye YouTube pa jwe li menm. YouTube, ou abòne ou pa gade videyo a, l ap retire l. Yeah, So, fò nou gade, fò nou gade videyo yo. E videyo enteresan, pou sa gade yo, Exactement. Sa moun y ap fè la? Antouka, mèsi pou 1000 abòne yo, n ap kontinye pouse pou pi devan. 5000 abòne. 5000 abòne. 5000. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and.